mesye, nou pa ka kite bagay sa yo ap pase nan katye a konsa. W ap di sa, frè. Chak jou nèg yo ap fè menm dezòd sa a nan katye a, frè. Men, ki solisyon nou genyen, mesye? Yo pa koute pèsòn. Kanmenm, kanmenm, fò n chache yon solisyon ak bagay sa yo, paske nou kòmanse bouke, mesye. Ah, se sa. Fò n chache yon solisyon. Sa bon, pa gen lechwa, nou, se sa pou fè. N ap panse. Panse pou solisyon, mesye, paske nou pa ka kite bagay yo ap pase konsa nan zòn nan. Zòn nan gate nan men. Ey, ti cheri, vini m pale w silteplè. Cheri, m pa vini non. Se yon vòlè li ye, yo dèyè l sou katye a pou yo touye l. Depi avan y ap chache misye. Oh, e vre? Mèsi ti cheri. Yo sa w fè m la menm? Ah men momo pa gentan kite m di ti fanm nan non. Ah mesye, nou pa fèt pou m chita akote nou mesye. Ah mesye, ale men. Ah bagay men mesye, n ap fè m bagay mesye. Sa m sot di w la, tout se verite, ou mèt kwè m. Paske tout se kri kè m. Ou se sèl fi nan mond sa ki fè kè m bat pi fò. M vle sèlman pou w kwè m, pou w asepte m nan vi w, paske se ou sèlman m vle. Oh! Ou serye David? Wi, m serye M panse se jwe w t ap jwe wi. M pa t ap jwe. Paske m jis vle pou w asepte m nan vi w. Paske san ou m p ap santi m alèz, m p ap santi m ap viv nan mond lan. Mwen vrèman apresye w ak bèl pawòl w ap di m yo. M vrèman apresye w. Antouka, n ap swiv pou n wè, n ap prale tou dousman pou n wè kot lavi ap mennen nou. Pa di m n ap swiv. M jis vle yon repons ki klè nan men w. M jis vle yon repons ki klè paske se sa m vle, se sa m ap chache, se sa k fè m ap chouchoute w. Ok, kisa w renmen nan mwen menm? Cheri, m pa pral di w kisa m renmen nan ou, men m vle di w m renmen tout ou menm. Tout sa w fè, tout ale avè m. Paske lè m ap gade w, ou se tout sa ke m pa janm kòmsi wè nan mond sa, se sèl ou. Yo, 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 yo. Yo, sa k pase menm? Oh, e pa dat yo voye m chèche w la non menn. Kote w te ye menm? Ou sou moun, ou pa m ap pale menm. Ah, e pa vre monchè. E pa dat madanm ou voye m chèche w la non. Madanm, cheri, pa okipe misye non. Tann dat, tann dat li pou achte 2 jèbè pou timoun yo menn, ou pa janm vini. E pa jèbè sa misye ap vin pale m la. Ah monchè menn, e pa sa k gen 2 timoun pou a non. Sa k fèk akouche a menn. Men timoun nan ap kriye wi menn. Tann dat, ou mechan wi menn. Yo zanmi, Sa k pase menn? Ale, depase la menn. Ah non monchè, m pa ka al kite w monchè. Pou mwen timoun nan ap kriye menn. Kisa, ok, sa m pral di l mwen menm tou menn. M pa ka al kite w. Mezanmi ale menn. Ah monchè, ah monchè menn, m pa ka al. Cheri ann ale. An ou te gen madanm a pitit epi w kanpe m nan wout mwen, kounye a w ap ban m mansonj. Cheri pa vre m se yon mantè l ye. Yo degaje w non. Mantò? M ap tann ou.